Nan sousi pou n kapab ede e sipòte jèn nou yo k ap fè yon bèl travay nan domèn biznis la, jan w ap gade nan ekran an, demwazèl sa a se yon trè jèn k ap fè yon bèl travay ki gen yon bèl konpayi ki rele La Douceur Épices Bon Goût nan Repiblik Dominikèn k ap bay sosyete oubyen kominote ayisyèn nan yon bon sèvis. Nou kapab kontakte li nan nimewo k ap pase nan ekran yo oubyen al verifye e swiv li sou Facebook kote li make La Douceur Épices Bon Goût. Menm jan an tou, w ap gade bèl logo sa yo k ap pase la, se mwen menm menm k ap pale a ki fè yo. Sa vle di ou kapab kontakte nou tou nan domèn dizay lan, nou kapab ba ou bon jan sèvis ke w vle sou tout fòm, tout sa ke w vle pandan w ap gade videyo sa a. Pa ezite kontakte nou pou tout enfòmasyon ke w ta renmen bay. Ok! E nan fen videyo a, w ap wè lòt jèn antreprenè sa a ki se Kwash Mirland. Alò, ou kapab toujou kontakte l pou biznis. Tout se jèn k ap fè anpil efò nan domèn biznis la. Kontakte yo nan nimewo nou wè k ap pase nan ekran yo. Epi nou kapab vizite yo tou sou Facebook ki se Mirland Louis e sou TikTok Kwash Mirland, sou Facebook La Douceur Épices Bon Goût, osi sou TikTok. Kontakte yo mezanmi pou nou kapab ede yo, ede yo, sipòte yo nan tout fason ke nou kapab. Se te Dimike ki t ap prezante ou e 2 jèn sa yo. Donk, jan w ap gade m la, se mwen menm ki nan ekran an. Ou pa chwazi sipòte m tou? Ebyen, kontakte m, Dimike Optimiste, TikTok, YouTube, Facebook, nou la. Ok! Jan w ap gad la, sa se Cart Mirland Louis, ki se Kòch Mirland. Pa ezite kontakte yo. Mèsi, a la pwochèn. Ba yo love la pou nou silvouplè. Hello, non pa m se Coach Mirlande, m ap chache tout jèn manman ki ta renmen pandan yo chita lakay yo ak pitit yo, ak mari yo, yo kapab koute 500 e plis menm pa semèn, ale nan kòmantè a di mwen si yonn nan yo, mwen prè pou.